Premye lo maryaj loto 4 chif zanmi m, se sa k rele Ti Rich Loto a. Ebyen yè swa la, nou frape yo nan 18 premye lo nan Florida e dezyèm lo nan Georgia 97 ak twazyèm lo 67, ki vle di maryaj loto 4 chif nan Georgia zanmi m. Se sa k rele Ti Rich Loto a. Ebyen rantre nan nimewo sa la kounya la, vin rezève plas ou nan VIP. VIP frape yo trè fò yè swa nan 18 premye lo. Nou pat gen chans bay loto 4 chif la ak maryaj la nan VIP a, men VIP frape nan 18 premye lo. Nou pa la pou nou fè foulay zanmi m, nou pap di nou fè sa nou pa fè. M te ka di nou bay maryaj loto 4 chif nan VIP, non, nou pa konsa zanmi m. Sak fèt la, se li nou di ki fèt. Ki vle di ou menm ki ta renmen vin pran chans ou. Ebyen rantre nan nimewo sa la, nenpòt peyi ou ye a, nenpòt kote ou ye a. Depi ou gen aksè pou jwe sèlman, ebyen rantre an kontak avèk mwen zanmi m, vin jwe yon grenn oubyen 2 grenn boul. VIP ap toujou fè plis koze pase nou, VIP ap toujou fè ti kòb pase nou, paske yo menm yo pa jwe anpil boul, ok. Yo jwe 2 grenn boul ou 3 grenn boul e nou di men ki kote pou yo jwe yo. E di ou menm ki ta renmen fè menm jan, ebyen rantre nan nimewo sa la. Ann ale, premye grenn boul ou dwe jwe. Mete nan tèt fich ou la. Premye grenn pwobabilite, premye grenn boul ki gen anpil chans pou parèt tèt li maten an la zanmi m, li pap lòt ke 85 58, 85 58 17 71, 85 58 17 71 zanmi m. E m ap di w ankò, Fanatik mwen yo, bon mwen, grenn boul nou dwe kore plis lan la, ki boul li ta dwe la, ki boul nou ta dwe ba nou la. Bon, avan, n ap di w ke Georgia ki ba nou 666 97 67, nou frape yo nan dezyèm lo 97, twazyèm lo 67, maryaj, loto 4 chif, dirèk. Ebyen, Poutan nan maten nou te bay 2 0 66 kòm boul pè, nou pa retounen avèk li, ki vle di depi avanyè la nèg yo ap fè nou bagay sa yo. Malgre sa, nou frape yo fò kanmenm. Ebyen ok. Nan Florida, yo ba nou 818 42 63. 818 42 63. Nou frape yo nan 18 premye lo VIP frape nan premye lo zanmi m. E New York, yo ba nou 2 92 27 25 VIP t ap frape nan premye lo la ankò. Nou jwe avèk 93, malerezman yo mwen 1, yo ba nou 92. Ebyen, ou menm k ap jwe avèk Ti Rich Loto, sonje nou toujou di sa e n ap toujou di l e n ap toujou pwouve l chak jou. Avèk Ti Rich Loto, lajan w asire zanmi m. N ap pèdi mwens, n ap genyen plis. Ok, pa bliye pataje videyo sa avèk yon zanmi, avèk yon fanmi, envite l vin swiv avèk nou, vin jwe avèk nou, konsa l ap kapab debloke tèt li, menm jan ou menm w ap debloke tèt ou a. Ann ale. E avan m ba w twazyèm grenn boul ki pi pwobab pou maten an, m ap di w ajoute nan tèt fich ou pou mwen, 64 46 84 48. 64 46 84 48. Pa bliye peze bouton like la. Ekri nan kòmantè a. Bon enèji. Ok. E kòm boul ki pi pwobab pou maten an, n ap pran 07 70. 07 70 se youn nan grenn boul nou dwe veye plis pou maten an la fanatik Ti Rich Loto zanmi m ki gen anpil chans pou parèt tèt li la. 07 70 zanmi m. E nan mete nan fich la pou mwen 15 51. 15 51. Pa bliye fanatik Ti Rich Loto. Ebyen, mwa mas lan te pase, yon pakèt bèl opòtinite ou rate l. W ap dakò pou mwa davril la, ou nou wè jan mwa davril la kòmanse. E m te garanti nou ke mwa davril la ap pase pi byen ke mwa mas la. Ki vle di, ou menm ki pa ta renmen rate tout bèl okazyon sa yo, ebyen kontakte m kounya la nan nimewo sa la, plis 509 36 46 69 05 zanmi m vin jwe yon grenn oubyen 2 grenn boul avè m dirèk. Ann ale! Ebyen, e n ap kore pou mwen avan m ale, n ap kore pou mwen 78 87 02 20 94 49. Se konsa n ap kanpe pou maten an la. E fanatik Ti Rich Loto, pa bliye pataje videyo a avèk 3 moun sèlman avan ke w ale. Pa bliye, rantre nan nimewo a la kounya la vin rezève plas ou a. Dayè, espesyal la p ap dire anpil tan. Pye kout, pran devan. One love tout fanatik.